Sa k pase? Jodi a nou pral pale w de yon bagay ki ka chanje lavi w, ki ka chanje Ayiti epi ki ka louvri pòt avni. Se entèlijans atifisyèl. W a padone m si w pa wè vizaj mwen, mwen pa gen bon kamera. Epi w a padone m tou si son an ta va deranje w, paske mwen pa gen mikwo pwofesyonèl. Men, m jije l nesesè pou m ta fè ti pale sa ansanm avèk ou jodi a. Mwen se Wouby Jean Charles, enjenyè an enfòmatik. Jounen jodi a, pandan anpil jèn ap itilize entèlijans atifisyèl pou aprann, kreye, fè lajan, anpil jèn ayisyen toujou panse se bagay pou gran peyi yo sèlman. Men non! Entèlijans atifisyèl la pa pou rich sèlman, pa pou blan sèlman, li pou tout moun. E nou menm tou nou gen chans avè l. Entèlijans atifisyèl la se yon òdinatè oswa yon pwogram ki aprann reflechi tankou moun. Li ka ede w tradui, fè desen, kòde, fè mizik, fè videyo, jere biznis ou, e menm kreye aplikasyon. Ou ka sèvi ak zouti tankou ChatGPT, Gemini, Midjourney, D-ID, Runway, Canva, Leonardo, ak anpil lòt ankò. Men kote sa vin pi enteresan, avèk entèlijans atifisyèl sa yo, ou ka. Fè freelance pou kliyan ki aletranje, kreye kontni tankou videyo, liv, e-book, logo, podcast, aprann kòde aplikasyon oswa sit wèb, fè ti biznis dijital san w pa bezwen gwo kapital, oswa kreye pwòp asistan entèlijan ou. Avantaj la se ke ou ka fè lajan pandan w lakay ou sèlman ak yon telefòn avèk yon koneksyon entènèt. Nou pa dwe rete dèyè. Jèn Ayisyen gen talan, gen kouraj, gen kreyativite. Se moman pou nou anbrase teknoloji a, pa pè l, men sèvi avè l pou nou bati avni nou. Pa tann gouvènman, pa tann ONG, fè pa w la kounye a. Se pa teknoloji a k ap pran plas nou, men se moun ki sèvi ak teknoloji a k ap pran plas sa yo ki pa sèvi ansanm avè l la. Chwazi bon bò a. Avni dijital ou kòmanse jodi a.